Bonswa, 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 kòman nou ye? Kòman jounen nou te ye? Èske nou anfòm? M pote yon trè bèl bagay pou nou la. Jan n konnen sa, m toujou ap chèche pote pou nou. Ebyen, m chèche, m jwenn anpil bagay la. Kòman cuisinier le manioc? Hein? Manyòk. An kreyòl yo di manyòk. Kiyès moun, kiyès ayisyen ki pa konn manje manyòk? Si gen yon ayisyen ki pa konn manje manyòk, m pa ko konnen l. Men sa ke m konnen, tout ayisyen konn manje manyòk. Gwo bonjou, bonswa pou nou tout, mwen vrèman kontan nan minit sa a pou m kapab rantre lakay nou. Non mwen se Wilson Maniol, ou kapab rankontre m sou Facebook, hein. Ou kapab pase vizite nou sou Facebook, w ap tape Wilson, W-I-L-S-O-N, answit w ap monte sou paj la, w ap like paj la, ok. Ebyen lè sa tout videyo ke nou pataje yo, ou menm dirèkteman w ap gentan jwenn yo. Ki kote ou ka jwenn mwen ankò? Wilson Maniol, ou kapab jwenn mwen atravè YouTube, depi ou monte sou YouTube la la, w ale nan barre de recherche lan, ou tape Wilson Maniol, w ap jwenn yon pakèt bèl resèt ke nou prepare pou ou, nou mete sou chanèl la la, notamman, nou montre moun yo kòman pou yo prepare crème à la glace. Nou montre moun yo kòman pou yo fè mayonèz. Antouka, pa neglije vizite nou, e lè w vizite nou, abòne ak chanèl la, epi ban nou like la, ou konnen se sa k ap ankouraje travay la. Kite yon ti mesaj, si w kontan, si w renmen travay la, si w pa renmen l, e si gon bagay ke w ta renmen nou fè pou ou, sa ap vrèman fè nou plezi. Kòman sa ye? Ok, jodi an la, nou pral pale de kòman kwizine, kòman kwizine manyòk. Ok, sa e moun k ap pale franse. Ok, kòman ou kapab kwit manyòk? Nou konnen ke genyen 2 kategori manyòk. Genyen manyòk dous, konsa genyen manyòk anmè. Manyòk anmè, nou konnen, alò manyòk la li pwodui nan tè twopikal, ok, tè ki fè cho, ok, ou kapab pwodui manyòk la. Manyòk la gen yon jan ou kapab konsome l. Gen plizyè fason ou kapab konsome manyòk la, medam, mesye. Manyòk dous la, gon jan w konsome l. Manyòk amè a tou, gen yon jan ou kapab konsome l. M ap salye tout Ayisyen m yo, sila yo ki Ayiti, tankou sila yo ki aletranje, sila yo ki pral pataje videyo sa a, mèsi anpil, ok. An espanyòl, gen moun ki rele l yuca. E gen de peyi, tankou pa egzanp lè w pran Chili, si w pale de manyòk, blan p ap konn sa w ap di. Ok, w ap pale de manyòk, li pa konn sa k manyòk la, li pa konn sa w ap di paske yo pa konsome manyòk nan peyi Chili. Donk, se ke, e, lè w rive Chili, w ap pale de manyòk, blan pa konnen ki sa k manyòk la. Men manyòk la, nou konnen ke gen ki dous, gen ki amè, e chak sa yo gen yon jan yo kapab konsome yo. Donk, ou menm ki se moun pwovens, ki se moun andeyò, ou menm ki konn fè nan sid, yo fè anpil kasav, ou menm ki konn fè nan nò tou, yo fè anpil kasav nan nò, e yo menm di konsa ke e nan nò a, se bastyon, ok, se kote yo pwodui anpil kasav, ok. Manyòk anmè a, kòman yo prepare li? Yo di nou ke manyòk la, li se orijinè Amerik di Sid. Cela veut dire que se an Amerik di Sid ke pwodui manyòk la li menm li sòti, se la yo te dekouvri l vè ane 1500. Ok, apre sa yo te vin ale an Afrik ansanm avèk li, etsetera. Bon, bagay la pran pye, l pran pye, l pran pye. E jiska prezan la, bagay yo vrèman, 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 vrèman pran pye la. Gen anpil fason yon moun kapab manje manyòk. Bonjou, alò bonswa, mon ami Kenny, hein? Gon bon ti lapli k ap tonbe la. Donk, l ap chofe lakay li la, li salye tout zanmi nou yo. Antouka, Kenny, depi w rive sou live lan la, ou konnen ke se pataje l avèk yon maksimòm moun ke posib pou yo kapab benefisye menm sa ke ou menm w ap benefisye a. Antouka, lage l nan gwoup WhatsApp yo, e pataje l atravè Facebook lan la, nou pral konnen kòman moun manje manyòk. L ap ede nou fè emisyon an la tou. Li ka ekri, ok, plizyè fason moun kapab manje manyòk la la a. Nou konnen ke manyòk amè a, yo di nou ke manyòk la, li genyen glisid ladan. Li vrèman, vrèman enpòtan. Jan ke nou toujou di w sa, ke kò a l bezwen 3 bagay fondamantal pou l kapab fonksyone. Li bezwen lipid, li bezwen pwotid, li bezwen glisid. Li pa bezwen konn sa w manje, sa w konsome, non bagay yo, men èske kò li menm li jwenn 3 bagay sa yo. Manyòk anmè. Kòman yo konsome manyòk anmè? Kòman yo kuit manyòk anmè? Peyizan, peyizàn mwen yo, nou konnen ke si w se moun andeyò, ou pa kapab pa genyen yon ide de jan ke yo menm yo kuit manyòk. M panse ke manyòk nan peyi Brezil, yo konsome, alò genyen anpil manyòk tou nan peyi Brezil. Nan peyi Lachin genyen anpil manyòk, yo pwodui manyòk, daprè sa ke nou aprann. Men an Ayiti, a, bagay serye nèt. Lontan lè w plante yon pye manyòk, m p ap ba w manti, fòk ou gason wi, pou w rache pye manyòk sa a. Pase manyòk yo, yo gwo, epi yo anpil. Yon pye manyòk konn donnen anpil, anpil manyòk lòske manyòk sa li menm, li byen donnen. Ayisyen pa manje bagay sa yo pase Ayisyen, bagay pwodui de diri Ayisyen manje, se kònflèks, se ti bagay lejè, hein. Yo pa manje manyòk. Donk, m panse ke manyòk la, daprè sa ke nou aprann, li gen 70 pousan glisid ladan, sou fòm damidon. Ok, nou konnen ke lòske ou graje manyòk la, ok, gen ji manyòk la, genyen amidon an, ok, lè w mete dlo a poze, lè w fin graje manyòk la, yon seri de gwo graj, gon jan yo graje manyòk la, ok, lè yo fin graje manyòk sa a pitanm, Ok, epi ou genyen pati ma ki pral fè farin nan, epi ou gen yon pati ki prale pou dlo, e dlo sa a yo kite l repoze, epi se lè sa a ou pral jwenn e amidon. Ok, amidon, yo fè bonbon amidon, yo fè labouyi avèk amidon, si m pa twonpe, yo fè, kòman dirèj, Hola, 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 buenas noches, mi amigo Luis. ¿Cómo estás? Esta noche yo hablando de yuca. Yuca viene de mi país, en Brasil también hay yuca. De eso habrá en este en vivo. ¿Ya? Ok. E amidon an, yo fè bonbon amidon, yo fè labouyi avèk amidon, e yo konn pran amidon an tou, yo fè, yo kole papye ansanm avèk li. Mwen gen sè m, lòske li te konn ap dekore kay li, alò chanm ni, ok, li pran papye, li pran amidon, ok, li kole papye nan mur, nan pòt, etc. Yo pran amidon an tou, yo prepare papye sik ansanm avèk li. M sonje lè manman m te konn ap fè, te konn vann sik, ok, gen yon sòt de papye ki trè fen yo konn achte, gen yon ti moul yo itilize, ok, epi yo pran ti moul sa, yo vin bay papye a fòm ti moul lan, e se papye sa ki pral resevwa sik lan, e se sik sa ke yo pral vann 5 goud, 10 goud, depandamman de gwosè sik lan li menm li ye. Ou konnen Ayiti yo pa twò sèvi avèk 1 kilo, 2 kilo, etsetera. Donk se pa, sa pa, sa pa komoun. Kòmsi lè n di komoun, li pa komen. Ok? Se pake, ok, on pake sik, on gode sik, on vè sik, etsetera. On pake amidon, ou konprann, on vè amidon, etsetera. Donk w ap wè papye sa a, papye sik sa a, se li menm yo pran, ok, se papye sik sa a yo, alò se papye sa a yo pran avèk yon woulo, epi yo itilize amidon pou yo kole papye sa. Cela veut dire que amidon sa a, li vrèman itil, li pèmèt ke moun yo, yo fè kòb ansanm avèk li, paske se vann yo vann amidon an. E lè yo fè bonbon amidon an tou, ok, lè yo fè bonbon amidon an tou, ebyen bonbon sa a, se li menm ki, ke yo menm yo sèvi, kote ke moun nan li menm, li genyen yon lòt rantre. Ok, manyòk anmè a, lè yo vin graje manyòk la, ok, lè yo vin graje manyòk la, li vin ba ou farin manyòk la, ok, li a leta brit, epi kote ke ou pral jwenn avèk farin sa, yo fè yon bagay ki rele kasav, pa gen yon Ayisyen ki pa konnen sa yo rele kasav, en. Gen kasav ki dous, genyen yo fè ansanm avèk sèl. Gen yo jis mete sik lan ladan konsa, epi gen lòt yo mete ma kokoye ladan, ok, yo gen dwa pran kokoye a yo graje l, yo mete sik ladan, epi yo mete wo, wololoy, moun Okap mwen yo cheri, nou konnen byen sa m ap di nou la. Anpil manyòk, hein. Yo fè nou konnen ke farin manyòk la, li genyen ladan l gluten, ok, e li gen ladan l tou, ok, li gen ladan l tou, li gen fibre, ok, li gen fibre, li genyen vitamin C, ok, li gen manganèz ladan, ok, li genyen yon pakèt bagay ladan, ok, li bon pou strès, kòmsi si yon moun soufri strès, jan ke m te di nou sa, menm jan fig bannann li ede nan strès lan, ebyen manyòk la tou, yo fè nou konnen ke li bon pou strès. Yon si bon videyo konsa, yon si bèl videyo konsa, kote ke n ap pote bon bagay, bon fòmasyon pou ou, en, ou p ap pataje l, epi w ap pase anba l, ou p ap bay yon like, non, ou mechan wi. Li gen fibre ladan, manyòk la gen fibre ladan. Ok. Ok. Manyòk, manyòk anmè a, lè yo fin graje l, yo pran farin nan, ok. Yo fè, akote de kasav la yo konn fè a, yo fè yon bagay ki rele doukounou. Yo fè doukounou. Doukounou diferan de manyòk la. Manyòk la, li pi fen ke doukounou an. Doukounou an li vrèman pwès. E ou plis wè yo vin fè doukounou an nan chodyè, ok, nan chodyè, nan bagay ki pi fon. Men manyòk la li menm, e kasav la li menm, yo fè l nan yon, sou yon platin, sou yon platin yo fè kasav lan. E lè y ap prepare kasav lan, ou wè ke yo gen yon ti bale nan men yo, paske lè w fin kouche premye pati an, premye bò a, ou mete farin nan, ou kouche premye bò a, ou mete li, epi apre sa, ou lè pati anba a kòmanse sèk, epi w vire lòt faz lan, kòmsi kote ke pou kasav la, yon kasav jòn. E moun ki vann kasav yo, ou pral wè pi devan, yo genyen, kòman dirèj, ou ka pran kasav la avèk, gon bagay yo fè yo rele wayal. Oh, ou sot lekòl la, yon bon wayal a dlo sikre, hein, bagay serye nèt. Yo fè wayal, yo fè wayal, answit yo, kòman yo konsome l? Yo konsome l, yo fè wayal ansanm avèk li, answit yo ka manje l konsa tou, yo pran l avèk kafe, yo pran l avèk te, yo pran l avèk chokola. Donk kasav la li menm, li san pwoblèm. Alò mezanmi, sa ki regrete m, sa ki ban m pwoblèm, se ke Ayiti pa pwodui bagay sa yo ankò. E menm si yo pwodui yo, Ayisyen pa manje yo ankò, paske bagay sa yo pa alamòd. Moun nan kite manyòk la, ok, moun nan kite manyòk la, l al manje cornflakes, hein, ti bagay lejè. E fòk mwen di nou byen, ti bagay lejè sa yo, yo konn bay pwoblèm tou. Yo konn nwi sante moun. E se yo menm pi devan ki pral ba w tèl maladi, tèl maladi. Pandansetan, oh, m santi m toujou trè fyè pou m ap manje on bon kasav. Bon mwen, pito w ban m kasav ke w ban m pen. M santi m pi alèz lè m ap manje kasav lan ke lè m ap manje pen an. Ok, bon, m pa konnen, men m santi m pi alèz. Mwen menm, se konsa m ye. Answit, yo di nou ke sezon ki pi bon pou plante manyòk, lè w plante manyòk la, sezon k ap pèmèt ou gen yon bèl rekòt manyòk, li se mwad me ak oktòb. Ok, me, oktòb, se mwa sa yo k ap pèmèt ke ou genyen yon bon sezon. Manyòk la pa plante nenpòt kòman. Ou pa ka nèk rete konsa, ou wè peyizan an rale manchèt li la, li tchap, li koupe yon branch manyòk, yon bwa manyòk, epi l foure l nan tè a, tchoup! E ou menm di, a, monchè, m pral plante tou. Epi ou rale manchèt ou, tap! M p ap ba w manti, pa w la ap fè yon pakèt ti kòd. E pa abitan, peyizan, gade, se 5 gason k pou kanpe la pou kenbe chak non branch pou rache manyòk, pye manyòk sa. Donk, mezanmi, peyizan, li se konesè nan kesyon sa. Donk, e nan sid yo fè anpil manyòk, nan nò yo fè manyòk, ok, an Ayiti. Yo di nou ke me avèk oktòb se 2 mwa ki vrèman favorab pou pwodui manyòk. Ok. Ok, manyòk la li vrèman frajil daprè sa ke nou aprann, fòk ou mete l nan yon andwa, fòk ou mete l nan yon andwa ki sonb epi sèk, ok, fòk ou evite kòmsi yon kote ki gen mwezi pou manyòk la li menm ou pa mete l la, ok. Donk mezanmi manyòk la son bon bagay ke l ye, m ap konseye nou pou nou kapab konsome manyòk. La m sot pale pou manyòk anmè. Ok, m sot pale pou manyòk anmè, kounya la m pral pale nou de manyòk dous. Manyòk anmè a kou w rive sou li, depi w goute l, w ap wè l se manyòk anmè. Si peyizan rive yon kote, li wè manyòk, l ap di w sa se manyòk dous. Epi, l ap di w sa se manyòk anmè. Ok, gen manyòk ki dous, gen manyòk anmè. E lè peyizan an di w sa se manyòk anmè a, ou pa bezwen gen dout sou li egzatteman, se manyòk anmè li ye vre. Si peyizan di w sa se manyòk dous, ou pa bezwen gen dout sou li, sa se manyòk dous li ye tout bon vre. Ok? Donk peyizan li menm, li konnen trè trè byen manyòk la. Ok? Donk li p ap gen dout, li p ap twonpe sou sa. Manyòk dous la, nan jan ke ou menm ou kapab konsome li, ou kapab kale l, menm jan ou kale yon pòmdetè, epi ou mete l bouyi. Lè w fin met manyòk sa bouyi, gen plizyè kalite ladan yo, gen manyòk, gen manyòk, gen manyòk ki jòn, alò m pa konn non yo non, m pa vrèman konn non yo non. M panse ke nan dokiman la, yo ka ban m non kèk manyòk. Gen manyòk, gen manyòk ki dous, por favor. Gen manyòk ki dous, gen manyòk ki blan e ki gwo, ok, e manyòk sa yo, m p ap ban nou manti, se bon bagay, gen de manyòk la, lè w manyen manyòk la, ou nèk goute l, manyòk la fonn nan bouch ou, tankou yon bon bè, manyòk la poud, manyòk la poud nan bouch ou. Gon bon ti mizik la, m ap lage pou nou la, eh. Bon bagay nèt m ap ban nou la, e. Ya, gen de manyòk la, lè w fin bouyi manyòk la mezanmi, tèt chaje, koze mande chèz, peyizan pase lakay ou la, manyòk ap bouyi, ou pran manyòk bouyi a tout jan, ou pran l nan sòs, bon jwenn yon bon sòs aran la, m p ap ban nou manti, bagay kòrèk nèt, manyòk bouyi, sòs aran, Wouw! Bagay serye! Manyòk bouyi a legim, bagay serye. Manyòk bouyi avèk sòs pwa, bon, bagay serye nèt! Manyòk bouyi nan bouyon, bagay serye nèt! Nou gen Kenny la, anba live lan, yon gwo manjè manyòk. L ap pale m de kafondi talè a, hein? L ap pale m de kafondi. Ok, manyòk la depi l bouyi, ou ka manje l tout jan. Gen de kote menm, yo menm fri manyòk la. Yo menm fri manyòk la. Gen de kote. Ok. Manyòk la se yon bon bagay, se yon trè bon bagay, jan ke nou konnen sa, jan ke m di nou sa, li kapab konsome menm jan avèk pòmdetè, jan ke m di nou sa, se kale manyòk la epi mete manyòk bouyi. Manyòk la, ou manje l a sòs, ou manje l san sòs, manje l nan sòs pwa, tout bagay nèt nèt, manyòk la li menm, li san pwoblèm mezanmi. Oh, tèt chaje. Manyòk, bon bagay. Peyizan m yo. Peyizan m yo. Ok. Yo pote pou mwen la kèlke varyete manyòk. Cela veut dire que non kèk kalite manyòk ke yo pote pou nou. M panse ke an Ayiti yo kapab yon ti jan diferan. Ok, men nan dokiman sa la, yo pote pou nou kèlke manyòk. Yo di nou ke yo pale nou de manyòk sovaj. Sovaj la se li menm ki se manyòk amè a. An Ayiti nou rele l manyòk anmè. E se avèk manyòk anmè a yo fè kasav, yo fè doukounou. E an Ayiti, genyen on kreyòl ki di ke, gen yon pwovèb kreyòl ki di, manyòk anmè gen plizyè fason ke ou menm ou manje sa. Hola, hola, hola a todos los amigos que está aquí en el vivo. Mi nombre es Wilson Magnol. Yo di nou ke genyen manyòk sovaj. Manyòk sovaj la se li menm ki se manyòk anmè. Manyòk anmè. Donk ou pa ka bouyi l pou manje, li diferan. Manyòk anmè, manyòk dous. Manyòk anmè, graje ou graje sa. Ok, ou pran ma a, ou fè farin avèk li, ou fè amidon avèk li. Ok, men manyòk dous la, ou ka bouyi l, ou manje kòrèk kòrèk. Le manioc amer, manyòk anmè. Li trè, li bay anpil randman, ok, ok. M panse ke se 2 varyete sa yo ki genyen. Li gen ladan l glukosid, li gen sinojenik, ok. Bon bagay nèt, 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 bon bagay. Manyòk dou, manyòk dou. Se manyòk dous. Sa nou rele manyòk dous lan, ok. Se li menm nou te pale w talè a la. Kòman w kapab kuit manyòk? M gentan ban nou l deja, kòman w kapab kuit manyòk, men nan dokiman sa ke m gen la, gen plizyè fason ke w kapab kuit manyòk la. E si w ale sou chanèl Wilson Manuel la sou YouTube, wololoy, m pap ban nou manti, gon bèl resèt ke m prepare. Gon bèl resèt ke m prepare. Bonjou bonswa a tout le monde. Moi je suis le grand maître spirituel, mèt Dja. E gen yon jan nou menm nou prepare, nou prepare manyòk la, ok. Men jan m ap gade la a, jan blan yo fè l la, e m pral mete yon, m pral swiv la pou m prepare yon bon resèt pou nou, ok, pou m mete sou chanèl la. Paske sou chanèl la, jan m di nou sa, mwen gen yon resèt ke m fè, m prepare yon bon manyòk, m byen bouyi manyòk la, epi m fè l avèk sòs, kòman dirèj, e m fè l avèk sòs, sòs tomat, ok, sòs tomat, alò tomat brit, ok, pa ketchup non, tomat, tomat brit, m fè sòs tomat, epi m mete poul ladan, oh, m pap ban nou manti, resèt sa, li te toutafè kòrèk, donk m ap mande nou, silvouplè, al vizite chanèl la pou n kapab al gade bon resèt sa ke m te prepare pou nou. Ok, gen de bagay m pa t konnen la a, m ap dekouvri atravè dokiman sa ke m genyen, m te li pandan kèlke jou ki sot pase la yo. Ou kapab fè pen de manyòk, pen manyòk, ou ka fè pen avèk manyòk la. Paske gen de konpayi ki transfòme farin, alò manyòk la an farin, ok, epi kote ke yo pwodui anpil pen an Ayiti, gen anpil pen manyòk, gen anpil pen yo fè atravè manyòk la yo transfòme an farin, ok, e lè w vin gen farin manyòk la, lè sa a, padon, lè w vin gen farin manyòk la, lè sa a, ou ka fè bòy ansanm avèk farin sa a. Wololoy! Bòy avèk sòs pwa, bagay tèt chaje nèt! An Ayiti, nou gen yon kwizin ki toutafè wololoy! Men, m p ap ban nou manti, pandan dènye tan sa yo la, moun yo ap imite, imite, nou prèske pèdi vrèman gou kwizin nou an ke nou genyen an Ayiti. Non sèlman ou ka fè bòy avèk farin manyòk la, Konsa tou ou kapab fè bouyon, nan bouyon, ou kapab mete l nan bouyon, nan konsonmen. Si w prepare yon bon konsonmen, epi w pa mete manyòk ladan l, ou nan cho, paske bòy lan la, w ap pèdi yon bon feeling la nan bouyon lan, li pa genyen manyòk. Ban m gade m wè si son bon. An Ayiti, gen anpil pen manyòk, gen anpil pen yo fè atravè manyòk la. Kenny, kòman son m nan ye la? Ou wè son m nan kòrèk? M pa konn si w gentan al dòmi. Ok, yo fè pen manyòk. Yo fè yon bagay ki rele foutou, ok. Planten, ok, manyòk, o Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire, mezanmi, yo fè anpil manyòk, yo prepare anpil manyòk an Afrik, Côte d'Ivoire. Se sa, Côte d'Ivoire, yo prepare anpil manyòk nan peyi Côte d'Ivoire. Kreyòl m ap pale, m ka di Côte d'Ivoire. Kreyòl la bèl bagay nèt. Ok. Yo pale nou ke fèy manyòk la, yo fè legim ansanm avèk li tou. Bon, sa, m pa wè li, paske lakay nou, an Ayiti, nou pa konsome fèy manyòk la pou legim. M pa konnen si gen lòt kote ki fè l, kèk vil an Ayiti ki fè legim avèk fèy manyòk, men nan zòn kote m sòti a, yo pwodui anpil manyòk, men yo pa fè legim ansanm avèk fèy manyòk la. Men avèk fèy manyòk la la, daprè sa ke m aprann, ou kapab fè legim ansanm avèk li. Donk, ou pa fè pran fèy manyòk la senp, kòmsi ou ka mete lòt ti bagay bò kote li, ou konprann sa m di la. E m santi bagay sa a ka ap gou kanmenm, paske lè w pran fèy manyòk la, ou fè yon legim, mete bon ti aran ladan, sa ap mache, sa ap mache. M santi sa ap mache. Ok, bon, kòm kote m ye a la, m pa jwenn manyòk. Alò, m jwenn manyòk, men m pa jwenn pye manyòk. Ok? Men manyòk sa a, kote m ye a la, se Ayisyen sèlman k achte l, oubyen Pewuvyen petèt, men nan peyi kote m ye a la, manyòk la, moun pitit tè sa a, yo pa gen nan may yo pou yo, alò yo pa gen sa nan kilti yo, pou yo konsome manyòk. Youn nan bagay yo plis konsome, yo plis itilize, se pòmdetè. Ok, se pòmdetè yo plis itilize. Ok, beurre. Ok. Farin manyòk la tou, ok. Avèk farin nan, gen yon bagay yo fè ansanm avèk li, wi, ki rele, an Ayiti, yo rele l kafondi. Ok, yo rele l kafondi. Timoun, imajine w byen ou sòti lekòl, wololoy, ou jwenn yo prepare yon bon kafondi avèk yon pwa enkoni. Ohoy! Bagay serye nèt. Oubyen ou sòti, w al la, ou sòti, epi lè w vini ou jwenn yo prepare yon kafondi pou ou de fason nòmal. Epi ou pa pran kiyè pou manje kafondi sa a, epi ou pran kafondi w avèk men w, epi w ap dekòtike kafondi w pou manje. Se toutafè kòrèk nèt, nèt, nèt. Men ondirè nou pale de, blan pale de gratine, hein, ou fè gratine ansanm avèk li. Donk, manyòk la s on bon bagay e ou genyen plizyè, plizyè fason ke ou kapab itilize pou manje manyòk la. Ou menm ki se moun Okap, ou se moun nan Sid, ou se moun nan Nip, ou konn konsome manyòk byen, di nou non anba live la la, ki resèt ou kapab fè ansanm avèk manyòk la, epi nou menm nou pa di. Kiyès ladan yo la nou pa di resèt yo kapab fè ansanm avèk manyòk. Manyòk la se yon gwo biznis an Ayiti. Manyòk la se yon gwo biznis an Ayiti, swa o nivo kasav la, yo fè ansanm avèk li, epi moun yo al vann li, yo vann li wayal, yo vann doukoun, yo vann kasav dous, epi yo vann kasav senp. Kasav nòmal, kasav avèk sèl, ok, san konplikasyon. E doukoun nan tou, Pafwa yo konn fè l avèk, yo konn mete kokoye ladan tou. Bon bagay nèt. Kasav la se yon bon bagay. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Mwen menm, m ka mache ansanm avèk li. Se toutafè kòrèk. Yo pote pou nou top resèt ke ou kapab fè ansanm avèk kasav la. M pral, e pa kasav la, avèk manyòk la, padon. Donk, m pral chèche plis, m pral fè plis rechèch toujou pou m mete lòt resèt pou nou sou chanèl la ke ou kapab fè ansanm avèk manyòk. Manyòk, bon bagay. Felisitasyon. Felisitasyon. Ok. M panse ke son bon bagay pou nou vizite chanèl Wilson Manuel la. E lè nou vizite chanèl Manuel la, non sèlman n ap aprann fè manje, konsa tou n ap jwenn yon seri de videyo ki a dispozisyon nou, ok, pou nou kapab rive jwenn yon seri de fòmasyon, de yon seri de pwodui, de yon seri de bagay kèlkonk. Antouka, m ap di nou mèsi paske nou te branche live sa aswè a la a. Donk moman an rive, m ap chape poul mwen. Donk n ap kwaze demen si Dye ve nan yon lòt live m ap pote pou nou. Tchaw tchaw, bòn sware tout moun.